Bonswa tout moun, byenvini sou Tafa Promo 18. Jodi a nou ansanm avèk Michael Guirand, Wanament. Mike, sa k ap fèt? Kòman sa ye, Mike? Anfòm, anfòm, kòm ou ka wè. E ti jan fatige, men paske yo, just pou rive la, li pran nou prèske yon, kèt li pran nou 12 è tan, wi, man. Pou nou rive, just ka rive Wanament, alevwa dènye fwa pou nou t al Pòtoprens lan, li te pran nou 24 è tan. Li difisil men, li tough men m panse ke lè w jwenn enèji a, ou jwenn lanmou an, m panse ke franchman sa vo lapèn. Men bò kote pa nou, nou konnen gen pakèt toune pou n kapab fè, kòman ou konteje fatig la, si m wè depi kounye a gen ti plenyen? Bon, e ou ka wè ke e pa plenyen li ye, m panse ke jodi a, e jan w wè m t ap pale, fò n kreye idantite nou. Ou ka wè pandan ke bal la kòmanse, m kite Jude fè de, twa mizik pou kò l. Ou konprann? De tanzantan m rale bak. Se pa vle m pa vle kanpe ni fatige, paske m abitye fè yo deja. Men kanmenm, w ap modle Jude pou si yon jou m ta gen yon zòtèy ki kase, misye ka fè gig la pou kò l. Donk m panse ke jodi a, m ap ba misye plis e plis opòtinite, paske m panse ke jodi a nou bezwen stil atakan sa yo. Nou bezwen nèg ki kanpe devan konsa, donk yo, m panse ke m fè l pa chwa, m pa fè l paske se fatig oubyen m pa kapab. Wi, nou remake nan plizyè bal vrèman, ou toujou voye Jude devan. Rezon, se pou w kapab ranplase si toutfwa vin gen pwoblèm. Se pa sa, se just fè misye men. Fè misye pou misye kapab jere. M pa la etènèlman. So, jodi a, demen maten, ann di ke demen gon bagay ki ta rive, ou konprann, ki odela de kontwòl nou. Yo, misye ka pick up, misye ka ale pou kò l. Se pa lè bagay la rive, nou pral di shit, nèg yo pa t prepare la relèv. Ok, kolaborasyon Baky sou dènye albòm Vibe la. E kounye a nou gen Baky k pral soti albòm. Poukisa vin gen difikilte pou n jwenn nou menm Michael Guirand sou albòm nan? Se pa yon difikilte li ye. Pa bliye m te fè Baky avèk Kanis deja. Baky te retounen m sou albòm sa. So, m pa oblije fè featuring tout tan. M panse ke, yo, misye ap fè de diferan bagay. Menm jan nou menm tou, nan pwochen pwojè m nan, m pa oblije mete Baky. Èske w konprann? Men kanmenm, m ap toujou jwenn sipò a. Menm jan ke misye jwenn sipò e plizyè nèg anndan vibe la. Ok, pou kounye a, kòman w wè biznis lan? Paske nou konnen gen monte desann. Detanzantan, gen anpil pale, sitou bò kote medam yo kounye a. Ban m di w, se yon veritab plezi, man, pou wè ke medam yo ap chire wout konsa. M panse ke anpil tan, se sou do n responsablite a te ye. Tout pòt yo, se nou k pou te kraze yo. La a, m panse ke li bon, man. Ba nou fè yon ti chita, ba nou fè yon ti poze, bay medam yo. Paske avèk rezo yo, jan ke bagay yo vin pwograme kounye an, li vin favorize medam yo k ap abiye sexy, medam yo gen package, cheve, makeup, rad, ou konprann, tout bagay yo se pou medam yo. So, m panse ke bay medam yo chans yo, man. Olye pou n ap mete yo kanpe youn anfas lòt, kore medam yo paske li pa fasil. Fè yon eksplozyon jodi a, epi nan yon mwa yo pa tande pale de yo ankò, m pa panse ke se sa bi a. Bi a sipoze kore yo pou yo kapab pran plas yo e a pèpetite nan biznis lan menm. Ok, bò kote pa w, kòman w wè albòm Anie Alerte la? Mwen tande l plizyè fwa, m panse ke Anie Alerte fè yon bèl albòm. E m panse ke, bon, an tèm de djaz, l ap pran yon ti tan pou li menm pou li jwenn idantite pèsonèl li k ap mennen yon djaz. Li fè plizyè bèk ki nice, ke m renmen, men an menm tan tou, fòk nou ba l ti tan menm. Se pa tout bagay kòmsi m ta di w ki koblip. Fò w bay ti tan, jwe dansanm, fòk li antann li avèk mizisyen yo, fòk yo jwenn de seri de woutin, de kout kle ki pou mete tout moun alèz. W ap wè ke nan moman sa l ap eseye anpil bagay, ou ka wè l di yon pakèt bagay, men se jis teste l ap teste pou l konn kisa idantite l ye, pou l konn ki wout egzakteman l ap fè a tèt li. Vle di bò kote pa w jiskaprezan, tout sa Anie ap di yo, se plas li l ap chache ansanm avèk Jazz Zile nan biznis lan. Bon, m pa la pou m jije, men chak moun fè afè yo, yo gen responsablite yo. M panse ke menm jan men menm tou gen de bagay m konn di, m oblije kanpe dèyè sa m ap di a. Donk, yo, m pa gen opinyon sou sa l ap di an. Depi ke l pa derespekte, joure manman, di betiz, mwen sa, tout moun se ti plas pa yo ap chèche, paske avèk rezo yo, ou oblije ap chèche hit, ou oblije ap chèche kout kle ki pral fè buzz nan lari a. Donk chak moun gen fason pa yo pou yo fonksyone. Nou konnen ou fatige, nou pa ka kenbe w. Yon dènye mesaj pou chak grenn fanatik Vibe. Bon, kenbe kè avè nou, kenbe wout avè nou, n ap travay. M gen yon pwojè pèsonèl, nou gen pwochen Vibe la, e nou nan studio, e n ap travay men. E nou nan la, nou an toune tou, nou gen de twa bagay k ap vini, nou gen yon live k ap vini pou Mayday lan tou. Anpil bagay men, anpil bagay ki sou. Mèsi Michael, nou te kontan w gen w nan Tafa Promo 18. Thank you, mèsi anpil. Still ap chache konn trakase. Sou kabann mwen, ou sèl m ap chèche. Ti vant ou plat, ti bouch ou. Chante! M anvi rekòmanse, m anvi rekòmanse. Fè w dè ki pou, ki pou ret nan panse. M anvi rekòmanse. One night stand. Chak fwa m mande si gen bèl fanm nan zòn nan, medam yo bèbè. Epi kounye a n ap pale de one night stand. Yo di m nèg Wanament mete tout fanm sou lòk. Wow. Nou gon ti pwoblèm, n ap rezoud sa rapid. Ok, nou mande piblik la yon ti pasyans. Hey, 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 hey. Marjorie. Sa fè lontan n pa wè peyi nou. Difisil sa. Ede m chante. Marjorie. Nan moman difisil sa, w ap sere koko. Hey, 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 hey. Sere. Wele, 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 wele. M pa tande. Wele, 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 wele. Lè w gade devan djaz la se. Tout moun ap vibe. Lè w gade dèyè djaz la se. Tout moun ap vibe. Lè w gade devan djaz la se. Tout moun ap vibe. Lè w gade dèyè djaz la se. Tout moun ap vibe. Tout moun ap vibe. Tout moun ap vibe. Let's go! Depi m fè sa mwen fouye.